Anfen, se kesyon sa yo m t ap poze talè a wi, Zagalo. Sa vle di New Look, on nèg pa ka chèf gang. Si l se chèf gang, pou l gen otorite pou l ap fè bal, e pou w fè bal, gon ansanm de kote pou w pase nan Leta a pou w fè bal, avan w rive pou w fè bal. Fon ti kanpe la Guy Wewe. Sanble ke pawòl nou fini. Kòm nou gon mikwo devan nou, mikwo a li pa ka pa pale, nou pa ka pa fè mikwo a fonksyone. E mikwo a li menm li la, fòk li fonksyone, nou fè mikwo a fonksyone. Men se pa paske n ap di anyen nan mikwo a. Paske, sanble ke pawòl nou fini, epi nou pa jwenn anyen pou n di, n ap di pawòl ki pa menm gen sans, pawòl moun pa menm anvi tande, epi vye pawòl banal, epi pawòl gade menm ti bebe p ap repete nan figi moun se yo menm swadizan animatè. N ap repete nan figi moun vye kesyon banal, bagay ki pa menm gen sans. Si w ap di konsa Krisla antanke yon gang, li pa chèf, fò l ta pase pa otorite avan pou l ta fè yon bal, pou Nu Look ta vin jwe pou li, pou Arly Larivière ta al jwe pou li. Ou wè sa w ap di yo pa menm gen sans. Oubyen m te ka di nou p ap viv ann Ayiti, oubyen n ap viv anba dlo, n ap viv dan lespas, oubyen nou pa sou planèt sa menm, se nou lòt planèt nou ye. Gen bagay n ap repete nan figi moun, menm ti bebe fèk fèk p ap repete l. Si w ap di si Krisla gen otorite pou l fè yon bal pou Arly Larivière al jwe pou li, enben w pa gen bon sans sou ou. Paske, kiyès ki Krisla menm? W ap repete non Krisla, ou pa menm konn kiyès ki Krisla. Ou pa menm konn kiyès Krisla ye. Se nan bouch ou m tande w di Krisla se yon gang. Se nan bouch ou m tande w di Krisla se yon kidnapè. Se nan bouch ou m tande w di Krisla se yon vòlè, se yon asasen, se yon kriminèl. Men nan peyi Dayiti, Krisla se yon otorite l ye. Se yon chèf. Kounye w ap mande otorite a, fò l ta pase pa otorite pou l ta fè yon bal. Men kiyès Kris ye menm? Sa Krisla ye? Yon otorite. Kounye a w ap pale bagay banal nan figi moun, bagay ki pa menm gen sans. Èske w wè sa w ap di a gen sans? Krisla se li k chèf nan peyi a. Se li k otorite a, se li k ap dirije peyi a. Krisla se li k fè sosyal nan peyi a. Se moun sa yo k bay moun travay. Dènyèman la w ap gade Ti Lapli nan zòn li an ki kreye yon gwo konstriksyon, l ap fè yon lopital, li bay tout moun nan zòn nan travay, tout moun ap bat bravo. Gen moun ki di gade, yo pa konn depi kilè yo travay. Pèp la swaf travay, pèp la bezwen travay. Se yon gang, sou jan nou rele l la, yon kidnapè k ap bay pèp la travay. Epi nou menm nou chita dèyè yon mikwo n ap ranse, n ap pale anpil, New Look pa gen dwa jwe pou Krisla, paske Krisla se yon gang. Kesyon m gen pou ou, èske New Look li menm, lè djaz nan difikilte, Èske w ap ede l? Si djaz la pa soti yon albòm, 2 albòm la, l fè 2 zan, 3 zan, li pa soti epi djaz la tonbe sou bounda, Arly Larivière pa ka met gaz nan machin li, èske w ap met gaz pou li? Èske ou menm, w ap bay Arly Larivière kote pou l dòmi, si yo ta mete l deyò nan kay li ye Etazini an? Paske fò l peye bil, fò l voye pitit li lekòl, fò l bay madanm li manje, li gen tèt pa l pou l fonksyone, e tout djaz la an kè! Se New Look. E pa bliye New Look la se yon biznis li ye. Se yon biznis k ap mache. Kounye a ou vle pou kòmsi pou biznis la kanpe pou tèt ou menm, pou l pa jwe pou Krisla. W ap trete Krisla gang. M ap fè nou konnen byen. Nan peyi sa lè nou panse n ap pale an favè leta, nou panse se yon bagay serye n ap pale, nou panse n ap byen pale, nou p ap byen pale. A nenpòt kèl moman dèyè mikwo a pandan n chita, men menm leta sa n ap apiye a, l ap annik vini l met minòt nan men nou l arete nou. De bra dèyè! Arete w mete w nan prizon pou pa janm lage pou paske w ap pale fatra nan figi moun. W ap trete yon sitwayen nan yon peyi gang. W ap trete yon sitwayen nan yon peyi kidnapè. W ap trete yon sitwayen nan yon peyi vòlè. Y arete w pou sa. Ou pa gen dwa pale konsa. Paske Krisla se nèg sa yo ki kenbe peyi a, se nèg sa yo k ap dirije peyi a, se nèg sa yo k mete travay, se yo k bay moun manje, se yo k mete dlo nan zòn kote yo ye a, se yo k bay kouran nan zòn kote yo ye a. Leta pa itil yon mèd. Epi jounen jodi a ou pran pòz ou vin kanpe la pou ap apiye leta, ou panse wap byen pale. Tan pou ta apiye leta, e konsèy mwen sa pou ou. Tan pou ta apiye leta, apiye nèg sa yo. Paske nèg sa yo se yo, e yo kap dirije peyi a. Kle peyi a se nan men nèg sa yo li ye, se nèg sa yo kap ouvè fèmen. Sa sèlman m di w, ou pap byen pale, yap arete w. Paske, lè w kanpe w di Arly Larivière pa gen dwa jwe pou misye kankou yon gang, yon vòlè, yon sesi, yon se lòt bò. Eske la Arly Larivière ka enpeche yon moun renmen l antanke atis? Pyès moun. Tout moun ka renmen Arly Larivière, Arly konn sa tou antanke atis. Tout kouch sosyal san distenksyon, kit ou te vòlè, gang, delekan ou pa, tafyatè, kaka kleren ou pa, masisi, madivin ou pa, ou ka renmen atis la. E nenpòt moun ka rele Arly Larivière vin jwe. Arly Larivière gen dwa deside pa ale paske se yon biznis li genyen, li gen dwa di li pap vann a entèl, li gen yon pwodui pou vann. Men konsa tou li gen yon pwodui pou vann, pa gen pèsòn ki ka enpeche l vann pwodui l la paske li gen yon pwodui l ap ofri yon moun. Kèlkeswa moun ki vle achte w ap achte l. Fò l vann ou li. A ou ka kòmsi pou Ti Lapli, oubyen Krisla, oubyen Barbecue, whatever, youn nan nèg sa yo, kòmsi ta rele yon djaz, kòmsi kiyès ki ka kanpe? Leta w ap pale a la, kòmsi leta li menm pa pa piye nèg sa yo, pou djaz la al jwe, pou kòb antre. Kounya la w pran pòz la, ou konnen w ap byen pale, w ap byen lage, ou p ap byen pale. Mwen menm, e lè nou pa jwenn anyen konsa pou nou di, dèyè mikwo nou an, kòm mikwo a se kòb nou k achte l, se pou nou li ye. M pa ka di nou anyen. Men pa repete de bagay banal nan figi moun, bagay ki pa menm gen sans, bagay moun pa anvi tande. Bagay sa yo moun pa anvi tande yo, ap fè bagay New Look pa gen dwa pral jwe pou yon chèf gang. Kès ki chèf gang w ap repete chèf gang nan? Kès w ap repete chèf gang nan? Ou frekan anpil. Leta pa arete w si l tande w ap di yon bagay konsa. Paske moun w ap trete chèf gang nan, moun sa la tou dènyeman la resabman ap flannen nan cha, nan cha leta. Tou resabman la se IGPN, nèg palè nasyonal k ap bay Krisla sekirite. Nan mitan Krisla, nan mitan nèg yo ap bwè tafya ansanm, ap bwè kleren. Epi ou menm w ap fè bouch ou fè dyare. Nan yon mikwo w pa jwenn anyen pou w di, w ap repete de bagay banal. De fatra bagay moun pa anvi tande. Se yo w ap repete, pa gen moun ki anvi tande bagay sa yo. Paske nèg sa yo w ap trete bandi, w ap.